Kilè moun yo vin lougawou? Se lè yo, e yo k chache sa oubyen gangan k fè yo lougawou san yo pa. Gen moun nan se li k chache. Gen moun nan se man, se nan depi w ap mache ak gangan anpil. Lè w bouke mete l. Li fè w lougawou? Li fè w lougawou. Denmen w pa janm bare gangan nan wout. Ok. Si w wè ou ta nan wout ou bare, se espedisyon k ba ou. Ou ka te fè yon tretman yon kote, bann ka ba ou. Ka mande w regleman. Men gangan yo pa afilye avèk bann yo? Non. Yo pa travay ansanm? Yo pa travay ansanm, men yo ga kolòd. Ok. Yo ga kolòd. Ok. Sa di ke, men gangan pi fò ke dyab, ke demon. Gangan pi fò. Wi, ke lougawou a. Wi, gangan pi fò. Paske ki fè gangan pi fò, e gangan ki ba lougawou a pwen. Pwen an. Men kilè yo bay moun yo, kilè moun yo vin lougawou? Se lè yo, e yo k chache sa oubyen gangan k fè yo lougawou san yo pa. Gen moun nan, se li k chache. Gen moun nan, se man, se nan, depi w ap mache ak gangan anpil. Lè w bouke mete l. Li fè w lougawou? Li fè w lougawou. Lè sa ou ka lougawou ou pa konnen? Bon, ou ka lougawou ou pa konnen, men selon jan w anmègde gangan. Si w al yon kote, ou wè gangan an mande w 21 bouji, li p ap ba ou l nan balèn. Se bouji si. Ok. Si l mande w 21 bouji, ou wè l ta ba ou l, li fin fè sekrè l pou l fè sou li, li ba ou li, li di w pote yon dra blan, ale ouvè dra blan nan kafou a, aliyen dra blan bouji yo, limen yo. Aye nan nwit. Wi, nan nwit. Li di w limen yo. Li di w 20 bouji k pou fè 21 bouji a pa limen. Kann tout lòt yo, kann tout mouri. Ou limen li. Li menm ou limen. Lè w gade w wè w sizyèm. Ou gentan dedouble. Lè sa ou tou demon. Pa demon. Men si, e si w limen tout 21 ansanm? Ou pa ka limen, e kondisyon yo ba w. Non men e si w ta fè sa ou menm? Non, ou pa ka fè l. E yon kondisyon li ye. E si w di non, e si w di non ou p ap limen l? Enben ou pa genyen pwen an non pli. Ah ok, e pwen an l ba w lè sa? Wi, e pwen an l ba w. Ok. E pwen an l ba ou. Donk demon an ka dedouble la, anfèt lè sa e zèl li pran oubyen disparèt li disparèt, e zèl li vin genyen? Depi yo fin sakre w pou dyab, ou tounen gon bèt y ap rele pawosòl kouman rele a. Lè sa a, ou tounen sa w, ou tounen nenpòt bèt volay. Ok. San w pa di anyen? San w pa di anyen. Non, ou pa pa di. Paske moun nan gangan k ba w pwen an, li ba w kondisyon. Wi, li ba w kondisyon, wi. Ou konprann? Ok. Men gangan menm se yon dyab k ap sèvi avè l? Non, gangan. Yon espri? Gangan, wi, yon lespri li ye. A lespri pa l avèk li menm, li gen lachte tou. Ok. Men pafwa gen gangan e yo konn touye yo. Sa k pase? Alò ke, m ap esplike w yon bagay. Tankou m sot di w yon bagay, mwen di w, e yon poto gason m genyen. Sonsonn? Wi. Yon. Yon lougawou t ap manje l. Yon lougawou t ap manje l. E m al de kote, tout remèd yo ban m li pa bon. Men lè pou Sonsonn trete, se dyab pa mwen. Ki fè sa. Men pa w la se yon dyab rasyal. Wi, mi yon dyab dan la chous. Ok, gen dyab achte, gen dyab rasyal. Rasyal. Ok. Men ou pa janm reponn mwen kesyon moun legliz yo non. Bon, wi. Moun legliz yo ou pa, ou pa. Ok, bon, ou te poze m kesyon, m pral sou dosye sa yo. E, wa sonje mwen di w, m te gen yon pitit ki malad. E ou te trete l. M t al de kote. Yeah. E tout remèd yo ban m, remèd la tonbe. Yeah. Men lè m sove pitit la, se ou menm ki. M pa t al ka doktè. M pa t al ka gangan. M pa t al ka gangan avè l. Ou jis fè l pou kò w. Men lespri pa mwen sove pitit la. Jere sa. A ou wè depi lontan, lespri a te toujou la. Nan ou. Se ou menm ki pa t konnen si l la. Wi, men l la. Konprann? Li la. Yeah. Pase m ap ba w. Kouman fè? Yon moun sot Tigwav, li vin kote m. Li di m, Msye Nelien, m vin kote w pou gade yon bagay pou mwen. Li te soupe yon vyann poul lakay li, li p ap di m. Yeah. Madanm ni malad, li pa p di m. Pitit li malad, li pa p di m. Li te kite yon machin anba ga lakay li, li leve, li pa jwenn machin nan, li pa p di m, monchè, se yon machin li pèdi. Se ou menm ki pou wè sa. Ou kouman fè kou m limen limyè a pou li, m di a mò, ou sot lakay ou fè yon pèd. Li di m wi. M di mò, ou fè yon pèd, yon machin yo pran pou ou. Lè w limen, si w pa limen limyè, ou p ap ka wè sa? Ok. Donk espri a mache a limyè a? Wi, wi. Enben, kou w limen limyè a. Ou rele espri a? E, kou w limen limyè a. Kòmsi gen de tout bagay m p ap di w paske w nan relijyon. Gen de tout bagay. Bon, nou, ou mande m pou nou pale. Nou tout nan relijyon. Wi. Tout nan relijyon. Men gon seri de bagay, se Ayisyen nou ye, nou pa konnen yo. Nou pa konn, wi, nou pa konnen. Nou pa konnen anyen nan. Men jan. Oh, oh. Bagay sa gen yon demon li ye. Rete. Oh, oh, oh. Li gen lè twò laj, van jwenn kote l antre ladan l. Fò l ta pi sere. Li laj. Se osinon pran lòt ti kòd, mare l nan poto sa. Ok. Osinon resere l. Ok, revlope. Enben pitit, depi m jwenn yon ti jou. Wi. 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 Si moun vin di w. Li te wè m pran moto sa. Ou pa wè moto a, li la, monchè. M te wè nèg pran moto a wi, men m pa t arete l, m pa t fè kisa. Bon. Sonje ke si li wè m, li wè m pran moto a, li pa arete m, li pa t an favè w. Wi, nòmal. Men si l te an favè w. Li t ap arete l. Wi, fò l ta di, monchè. Ki prevyen? Ki manigans? Moto sa move je sou li wi. E kòmanse mèt li k di w prete l osinon. Yeah. Alò, nenpòt fason, se pa lè m fin ale lakay mwen avè l, epi se lè a pou l di w se mwen l te wè pran l. Yeah.